Fednaelle? Wi, chéri. Ba dlo, chéri. Chita non. Ou konnen m gen pou m fè yon sòti la. M ta vle fè yon ti pale avè w avan. Cheri, ou konnen m renmen w anpil. Cheri, ou konnen m pwomèt ou ke m p ap twonpe w nan vi m. Men avan m sòti, m vle fè yon ti pale avè w. Cheri, ou genlè pa renmen m? Wi, m renmen w anpil. Ou konnen m renmen w anpil. Se sa m konnen. Ok, ou konnen nan vi a, sitou nou de jèn ki renmen, bagay yo pa fasil. Men cheri, nou dwe met tèt nou ansanm pou lè gen yon pwoblèm. Pou pa koute lòt zanmi k ap ba w move konsèy, lè gen yon ti pwoblèm ki pase, w al rele zanmi w al rakonte. Nou dwe met tèt nou ansanm. Pandansetan nou lan kay la nou ka diskite sa n dwe diskite, sa w panse? Kòm se ou menm ki pwomèt mwen, m konnen sa p ap janm rive. Non cheri, sa p ap janm rive, m pwomèt ou. M vle viv avè w pou jiskaske nou pa la ankò. Wi, o men oke, m ta swete sa. Enben oke cheri, m pral fè yon sòti la wi, m pa konnen an retou n a fini pati. Enben dakò. Enben oke cheri, m pral chanje m la. Bon, jan m wè mennaj mwen Jèljan la, li nan lari a byen fre bon. Sa k di li p ap fè yon lòt mennaj? M pa wè pi prè sa li ye. Cheri, gentan vin abiye mwen, m ap vini epi n a vin kontinye pawòl la. Mwen dakò cheri. Demwazèl, ba dlo silvouplè. Bonswa. Sa di, kòman ou ye? Anfòm, ou menm? Trè byen, gras a Dye. Non pa m se Vanat. Se Segond. Non pa m se Christine. Anchante de Segond. Waw, pwononsyonw bèl kote menn, sa fè lontan mwen ap pase nan katye a la menn. Mèsi. M pa janm gen chans pale avè w, men jodi a se yon bèl jou li ye pou mwen, pou m pale avè w. Dosye sa m lage nan men Woy. Ban m tou rele misye. Yo Woy man! Gon dosye pou ou la wi frè, tou fresh! An, w ap sòti a madanm ou? M nan menm wout la avè w la wi frè. Enben n ap kwaze pou n pale. Enben oke, m sou ou. Woy frè! Bonswa madam. Anfòm wi. Yo menn, m bezwen w m fè yon pale, kòm m te rele w m di w sa deja. Men kòm ou te di m sa, m t ap tann ou 2 segonn. Ayi non menn, ou konnen, fò n pale. Ou al eskize m wi madam. Enben oke. Yo, vin nan espas sa pale. Yo frè. Yo piti, m sot kwaze yon fanm la menn. Ou pa pale de sa, di m kòman madanm ou ye non menn. A monchè menn, ou konnen menn, madanm mwen menn, m kite l lakay la menn, m te di m al sòti la, m kite l menn, pandan m ap vin, e lakay ou m ta prale menn, ou di m ou lan wout la menn, m kwaze fanm lan menn. Manzè rele Christy menn, bèl grimèl menn. Sa w ap di m la menn, e madanm ou menn, kote w al kite l menn? A monchè, ou konnen bagay sa, yon lòt kote l ye, madanm mwen kwè nan mwen monchè. Ou konnen menn, madanm ou te gentan di li fidèl avè w, ou pa ka di m konsa ou kwaze yon lòt fanm menn. A monchè, bagay sa, wè, sa w ap di la menn, e pa sa m wè la. E 2 segonn ban m di w an palan de sa. Pandan w lakay ou, lakay ou, madanm kay ou konnen ou rele, ou rele e. Wanalsen monchè. Ou rele Wanalsen. Men poutan pandan w nan lari, poutan w rele 2 segonn. Men, efektivman menn, fanm lari a pa ka konn bon nonm monchè. Ban m di w, nan lavi a fò w konn kòman lavi a ye frè. Anpil fanm la e pa sa enpòtan. E jwenn moun pa w la pou w viv avè l. Monchè, sa w di m nan m tande l. Men, pou kounya la frè, fanm sa menn, bèl fanm po jòn sa, fò m pull up sou li menn. M ta renmen w aplike l wi. E pa po jòn nan enpòtan non. E pa gade moun non ou di e kalite a wi. Madanm kay ou e li ki tout ou wi fò w konn sa wi frè. Monchè, bon, an pasan m gen yon lòt grenn fanm ankò. Konsèy m ba w papa m ta renmen w sonje wi frè. Enben frè, n a pale, m a di w sa k tonbe menn. Ebyen ok, men pinga lè m jwenn avè w nan lòt, lè m kwaze avè w lè sa w ap di m men sa k pase, men sa k pase, lè sa m pa ta renmen sa fèt non frè. Non monchè, ak Bondye pa gen anyen k ap rive mal. Ok, ou konnen frè, kòm m te kite madanm mwen kanpe papa m al chèche papa ou konnen. Non, pa gen cho non frè. N a pale menm. Cheri, 35 sa w ale wa m tounen. Ou konnen cheri, nèg la se menm li te esplike m yon bagay sof fòk m te tande l m pa ka di konsa. Eskize m cheri. Mwen la wi cheri ou konnen. Mwen la map panse avèw. Pi bèl ke jan w te bèl la. Cheri kòm toujou. Sa se pa mennaj Widnaelle la? Oh, e pa la yon lòt fi? Fò m ta pran videyo sa wi. Kote Fednaelle? Men sa, bon vire mwen cheri. Vire mwen, lòt, lòt. Fanm sa cheri. Fanm sa èske m ka twonpe l yon jou? Se fanm pa m nan li ye. Cheri, m gen yon kesyon pou ou pandan w toujou di m sa. Èske w panse nan poko janm panse nou pa janm panse yon jou? Jamè cheri ou gran. Ou pwomèt mwen sa cheri? M pwomèt ou ke m pap janm twonpe w non bebe. Si m ta vin konnen yon jou ke w ap twonpe m, e pa pwoblèm avè w non. Cheri sa pap janm rive. Ok cheri. M pwomèt ou sa ke sa pap janm rive cheri. Oh sa e pa 2 segond. Ma byen yo banm mwen. Dekwè dim li pa gen mennaj. M pral pou li. Ebyen ok cheri. Oh sa e pa 2 segond m pa konprann ou. Oh cheri, wap met men nan kòlèt mwen. Sa wap fè la? E zanmi demwazèl la ye? Zanmi w bon kole avèl konsa e zanmi li ye. Oh! Se pa manzè ban m kalòt. Ban m di w, 2 segond. Kisa w di, kisa w di demwazèl la m ye pou ou? Pa cheri m ye. Se pa cheri m ye kounye a, ou sot di m konsa ke w pap janm twonpe m, kounye a epi ou di demwazèl la konsa se zanmi w mwen ye, ou pap janm fè sa ankò. Se dyaman trave. Se, sa, sa, sa wè ta pale m nan. E pa manti non. M pa ka kenbe sa pou kò m. M antre lakay mwen pito. Naël, wi se kiyès? Se Daphnah. Antre non. Bonswa. Salut, kòman w ye? Anfòm e ou? Mwen byen. E m pa janm wè w. Ah m poze, ou konnen m pa sòti. Ah m konnen e pati w pati paske m pa janm wè w. M pa pati. Non pitit. Ok mèsi. Sa gen la pitit? Ah ou konnen poze. M pale m de nèg mwen di. Li pa fè w pale anpil? Ou konnen. Li pa kòm fè m pale anpil non. Li konnen li toujou al nan travay bagay sa yo. Li pa kòm antre bonè, e toujou sware l antre bagay. Pinga li chaje fanm deyò non pitit. M pa konnen, ou konnen m pa mache avè l. M ta kwè nèg sa ou l pa gen lòt fanm pitit. Ou pa kwè l gen lòt fanm? M pa kwè sa. Pitit, pandan m ap vin la. A kiyès ou konnen m rankontre? A nèg ou a yon lòt fi wi. An Wanalsen a yon lòt fanm? Wanalsen? Wi. Se pa Wanalsen mwen konnen non. Ki non w konnen? 2 segond. Wi, tèt chaje. Yo mete men lan kòlèt 2 segond nan lari an, paske 2 segond m tande l rele. Kiyès ki mete men nan kòlèt li a? Lòt fi l genyen. Tèt chaje. Woy men. Sa k gen la frè? Ah, nèg trankil wi men. Oh, sa regle menm. Monchè, m tèlman santi m pa alèz la frè. Di m non men sa k pase w? Yo men, m sot pran 2 mechan kalòt la wi frè. Kalòt men, kès ki ba ou l men? Yo men, ou sonje 2 medam m t ap pale w yo men? De ki medam? Esplike m non. Monchè men, Kenania tout Christine men. Yo baz, fò w konn sa m te konn pale w. M te konn di w lan vi a, moun pa w la, moun ou gen, moun kay ou a li moun pa w la. Mache fè fanm nan lari e pa sa k enpòtan. Monchè men, e kounya men m santi m antre, sa antre nan konsyans mwen men, sa yo pa t bon vre non papa, pase. Si w te konn de konsèy m te konn ba ou a men, jounen jodi a pa t ap rive w. Yo men, Sa rive m la, e mwen pou ta esplike w menn. Pandan m ap pale avèk Kenani konsa menn, lè m gade, ah! M wè Christy met men nan kòlèt mwen. Kounye a m tonbe depale, m oblije di Kenani e zanmi m li ye. Ah ah! Lè m gade m pran yon kalòt la. Sa pi la menn. Sa pi rèd la. Men pandan Kenani prale tou, l foum youn la. Monchè, gade m al gade si dan sa yo pa dekole monchè. Yo menn, sa k pi di nan istwa. Sa k pi di konsa, di m non. Madanm ou kite w menn oubyen madanm ou mouri? Monchè, lè m rive menn, madanm mwen gentan pran m de pye devan e kòmsi, bon m pa konn anfen. M pa konn kiyès k al di l ak kiyès ki pa di l menn, monchè, m kraze frè. Chaje menn. Ebyen frè menn, sa w eseye fè lan ka sa menm? Monchè, konsèy ou t ap ban m yo menn, e kounye a sa antre nan konsyans mwen menn. Mèsi anpil pou konsèy la frè. Ou wè si w te konn pran konsèy mwen menn, sa pa t ap rive w jounen jodi a non menn. Monchè, sa p ap rive m ankò non menn. Ebyen, m ta renmen sa pa rive ankò wi frè. Mèsi anpil frè. Respè. Nou wè sa k sot rive ti jèn jan sa, sa k sot pase, malgre m te konn pote anpil konsèy pou li, li pa t janm eseye pran yo. Nou menm k ap gade l, m ta renmen konnen ki konsèy nou te ka pote pou li atravè de sa k sot rive l la. Anpil love.